Nou kriye anpil e nou visye. Men kòman yon fanm fè chita w rete pou w ap di pè Jojo mari m? Il est un homme sans caractère, sans dignité, sans estime de soi, sans scrupule. A ki fierté pou w ap di voici mon mari? Voici un chien que j'ai chez moi. Plus que chien. Paske mwen m te gen yon ti chyèn ki rele Joanne, Joanne. Lè m di Joanne chita la, chita la, m ap kwit vyann, di Joanne pa manje vyann nan, pa kite lòt chyen vin ladan l, Joanne make sure ke chyen pa vin ladan l. Pè Jojo se yon rat li ye, rat pay k ap manje pay kay, li se yon rat mòde soufle, li se yon ti sousou, se yon souflantchou, li se yon ravèt sou dyòl twalèt. Pa fè pwomosyon pou Blondedy pa la vle di ke w pa ta ka zanmi l. Lè w nan yon travay yo lay off ou, ou pa vle di ke ou se enmi konpayi an. Yo te ka toujou rele w back. Pa fè reklam pou Blondedy, pa fè reklam pou Florence, sa pa vle di ke pou moun rele pou y ap di Florence ni Blondedy betiz. Si w te yon moun vre, si w te yon nèg ki te gen valè. M wè gen anpil fanm k ap mache kriye sou Facebook la tankou ke Pè Jojo gen anyen. Pè Jojo pa gen anyen, mannigèt bouzen. Mannigèt bouzen l ap fè. Pwoblèm ke l genyen, non l pa sou odit kay la. Non l sou mortgage la, non l pa sou odit la. Se sa Chantal fè l. Bravo Chantal, ou regle bounda kaka. Paske l panse ke l gen lespri, li se l'homme du peuple, li se zozo l ye, anben men zozo l ye nan mouda w. Yo fout non w sou mortgage la pou peye mortgage, èske non w sou odit la? Ou pa gen dwa a vann, yo pa menm gen dwa a separe avè w menm. Lan. Rele Kawo Likidasyon Sa nan 813 580 97 68. Nou wè jodi a s on sèl bagay. Blòk nan dèyè tout moun ki vin joure. Jodi dimanch m pap joure, first of all m gen manman m anba live la, Clercina Raymond m pap joure, m pa nan di betiz. Bay live la, monte live la, 1000 moun paske se bagay serye kap pale ladann. Li lè li tan, fòk gon moun ki ka pale sou entènèt la tou, tout moun pa sousou. Tout moun pa visye, tout moun pa kokorat, tout moun ka pran yon larezon pou yo mete l. Se pa Wazè pat fè pwomosyon pou Blonde Wazè pat joure Blonde, egzakteman. E pa Tory pa fè pwomosyon pou Blondedy, Tory pa joure Blondedy. E pa Ralph pa byen ansanm avèk Blondedy, èske Ralph vin joure Blondedy? La nou pral wè èske Blondedy sanwont vre, èske lap janm tounen nan pè Jojo ankò? Se kay la, se kay ki banm, ki ba nou pwoblèm. Kòm se kay la ki ba nou, ki kay ki ba, koko kaka ou menm, m pap joure non Ayiti bouke. Bon pa menm gen, kòman kay banm ba nou pwoblèm? Non mortgage ye wi salòp. Fon verifye wi si non mwen nan si non si non si non nan odit kay lan yes. Non pè jojo pa nan odit kay la non sou mortgage kay la depi yè swa la chantal pa dòmi nan kay la misye pran sans ke lap bay chantal degoutans se degoutans sa ba li. Paske l pa ka ale kote l ye a. Li gen 6 an probation, li gen yon mortgage sou do l, e li gen pwoblèm, men s on sèl mwayen ke l ka fè, se montre ke l dejwe pou tout fanmi an leve nan mouda Chantal pou yo kite dejwe a. Lè lòt fanm nan vini pou l repare l, ekri l wi. Misye pa gen anyen. Ou menm k ap kriye, ou pa wè yon live li fè avan yè? Ou poko pase nan cash app la non fi a ap kriye fi a nèg la di pa gen vèy la pè jojo di pa gen vèy la pase nan cash app la nou enbesil amò. Sa pa vle di pou moman paske ou pa fè ou pa fè cho pou li epi pou moun rele nan telefòn ap dil betiz nan. Si yon moun ta rele lap dil betiz nan telefòn wa di moun nan non un peu de respect. Map deblokel talè. Un peu de respect poukisa un peu de respect a paske Mwen pa fè pwomosyon pou li ankò, Se yon moun ki te konn voye manje nan Cash App mwen, nan Zelle mwen. Mwen ka toujou pa travay ansanm avè m, pa gen rezon pou m ap vin divilge l. Pou m byen di w yon koze, pou tout betiz w ap di manmzèl yo, Blondedy Ferdinand, nou di yo deja. Madivinèz, ou di l deja. Vòlè, ou di l deja. Whatever sa w te di a, ou di l deja. Mwen la cheri, m ap fè w ti pwomosyon. Kou m fini, m ap rele w. M ap rele w wi. Trè enpòtan bebe, m ap fè l. Avan mwen jwenn kliyan sa ki ban mwen la, kliyan sa, nan men vendè mache a, m te gen nan men yon ti vendè m t achte. We still friend. I don't do business with him anymore. But if I need something, I can always say, hey, I don't have underwear. Do you have any? Let me have 10 bucks from you. When May is coming, I will give it to you back. Or give me 10 bucks. I will give you $20 or $30 of each of them. Pou m ap ba w 20 dola sou tèt tout. Paske ou konnen m konn bagay yo tou. But, lè pa m nan vini m a ba ou l. Men m pa bezwen paske m vin jwenn yon kote ki kapab ban mwen l pi bon mache a. N ap wè kilòt lan te pli chè, li te 300 dola. W ap wè kounye a kilòt la desann a 280 dola. So, pa paske m vin jwenn yon kote ki ban m yon ti dediksyon an, ki plizoumwen an, kounye a li menm pou m rantre nan yon pozisyon ansanm avèk li, pou m fè l ènmi, pou m joure l, pou m ap brake, e m toujou gen moun mwen ki achte nan men l. M gen moun mwen an Ayiti ki gen gwo store m te fè konnen l ki achte nan men l. Se pa mwen k pou vin di moun nan m ap ba w pi bon kote pou w achte. E pa mwen k pou vin retire manje nan bouch li. Paske te gon epòk, lè l te konn ban m yon bwat kilòt, m te konn vann li pou 300 dola, m te konn fè 20 dola sou li. Fò w ka toujou konn kote w te soti avèk yon moun. Se pa tout relasyon ki kraze k bezwen zen. Mwen ka te byen ansanm avèk Rachel, nou te konn pale. Pou n ka fè yon akt ke nou te zanmi. Ak de moun ki adilt, de moun ki rekonesan. Nou te byen, nou te konn pale. Nou pa pale ankò, we just don't talk. Lè w rele m ou poze m yon kesyon sou Rachel, mwen di w al mande Rachel. Poukisa? Paske l te zanmi m, m pa ko janm konn ki kote m ka re-rankontre avèk Rachel ankò. So, piske m te zanmi ansanm avèk ou, nou pa pale ankò, ou oblije vin di m betiz? Nan. You don't have to do that. Ou pa bezwen hire moun pou ap di m betiz. E mèsi fanm k ap rele nan live Pè Jojo yo, k ap joure Blondedy yo. Blondedy miyò pase nou tout, li p ap menm pran nou pou n travay avèk li menm. Se paske se nan yon vye kominote tenten li, yon kominote chyen li ye, ki fè anpil nan nou menm ka ap desann li konsa. E m ap wè si Blondedy Ferdinand, pandan Pè Jojo genyen, pandan l genyen bagay sa yo rele sa probation nan, nan dèyè l la, kote ke mwen menm, mwen pa chwazi rele l nan kot ankò, paske m konnen si m rele l nan kot pou sa bè pou li, sa, jij la p ap gade sa, ap fout misye nan prizon. E Chantal pale l pou sa tou. Chantal di Jovenson Pierre, si w toujou ap anmède moun sou entènèt la, menm lè yo pale de ou, ou pa reponn, kèlkeswa moun k al nan kot la pou ou, y ap fout ou 2, 3 zan prizon. M ap gade, m ap wè. Liy telefòn sa a, Jovenson Pierre ouvri nan dèyè Blondedy. Li fè moun ap di l betiz la. Si Blondedy li menm se yon atis vre, l gen grenn nan mouda l, ou bezwen tradui l lajistis. Ou bezwen ale Boston, oubyen w fè l rantre Miami vin nan kot ansanm avèk ou. Paske gon moun ki dwe rete, ou dwe fè respè w. Ou gen twòp pwoblèm, ou gen 6 an probation. Ou sou Facebook la, ou jwenn anpil jenn fanm ki panse ke w se yon entèlektyèl, ou se yon nèg ki konn li, lè w ap di tenten, lè w ap di bò, ou se yon nèg so. Ki nèg edike? Nèg ki gen konprann, nèg ki gen yon fanmi. Si w ta respekte Chantal vre, ou pa t ap janm fè sa. Paske w t ap konnen ke akoz de ou menm, ou mete Chantal, nou tout, anpil moun te konnen l nan kominote a. Akoz de ou menm, Chantal vin tounen yon zenyèz. Akoz de ou menm, yo di Chantal betiz anpil. Akoz de ou menm, yo poste pitit Chantal, yo poste Chantal, yo di fi a betiz, yo di, pa gon maryaj ou moun rantre pou blan t ap detwi l konsa. Ou rantre nan lavi Chantal ke pou detwi l. Ou pa rantre nan lavi Chantal pou konstwi l. Chantal te rantre nan lavi w pou l te konstwi w. Paske jodi an se gras a Chantal ki fè w ka la. Men si w te rete respekte Chantal, ou te renmen l vre jan w ap di my queen nan. Tout my queen, my queen w ap di a se enterè w wè. Kote fanmi Chantal yo, vin anba live mwen ban m kale je nou. Pa gen moun ki pral di betiz ansanm avèk moun. Paske tout moun konnen ke fanm pa ka di betiz ak gason. Men la seule chose, gon bagay ki nan kominote a, nou dwe di ase. Pè Jojo desann fanm twòp. Pè Jojo di fanm betiz twòp. Pè Jojo di gran, nou bezwen aranje nou nan Facebook la. Mwen m se youn ladan ni. Pou nou ekri yon petisyon pou nou voye bay Facebook. Pou kèlkeswa jan li ap Jovenson Pierre pa ka monte Facebook. We can do that. We can. Y ap bezwen ke 20 moun pou fè sa. 20 moun ka pwoteste paj li a. Ekri Facebook, fè yon petisyon. Men konbyen moun li voye lopital, li nan, li menm nan probation, lè y ap gade y ap wè se pou cyberbully, cyberbully ap ki kote l fè? Se nan Facebook li ye. Jodi an, dap, ok, blòk, m pa pral nan di betiz ansanm avèk ou. Menm fanm l ap di betiz yo, se menm fanm sa yo. Li monte platfòm ni an, l ap di Blondedy betiz. Epi se menm nou menm kòm fanm k ap rele, k ap di yon fanm parèy nou betiz andedan live lan. Poukisa pandan l ap fè live lan, pa gen 10 fanm ki rele ki di monchè, sa w ap fè a pa bon. Ou pa ka ap denigre yon fanm konsa. Sa w ap fè a pa bon, ou pa ka fè l konsa. Paske mwen menm, mwen pa janm rele fanm pou m ap denigre fanm. Pa gon cho. M gen dwa ap joure yon fanm mwen di l betiz. Menm Shell 100 m sot nan kont avè l la. Si gon cho ki kont li, k ap rele l, k ap di l betiz, m pa nan kont avè l.